Bonswa Ayiti, bonswa Repiblik Dominikèn, se Ricky Ayiti ki antre lakay ou ankò. Jodi a nou pral pale w de kowonaviris ki pa sispann fè pale de li sou ti bout zile nou an e gwo deklarasyon ke minis sante dominiken an te fè sou Ayiti semèn ki sot pase a e repons prese prese ke minis afè etranjè Ayiti a te pote a deklarasyon sa. E pou nou fini, n ap fè w konnen gwo desizyon ki mete anpil mekontantman lakay anpil moun pa bò isit sou desizyon ke prezidan Danilo Medina ansanm ak chanm Sena a pran pou kontinye lite kont kowona. N ap envite w pran ti chèz ba w pou tande, pou w pa pèdi menm yon segond nan videyo a koz anpil bagay ki kapab enterese w pral pale. E si w poko abòne n ap envite w fè sa kounye a menm, ou p ap pèdi okenn enfòmasyon k ap pase lakay vwazen an ki konsène w e pa neglije kite yon jèm, yon kòmantè k ap ka ankouraje nou kontinye ak travay la. Dènye rapò ofisyèl ki sòti sou ka kowonaviris antre 2 peyi yo, men sa l bay. Nan Repiblik Dominikèn, 11,196 moun deja enfekte pa kowonaviris, 409 moun mouri, 3,339 retabli. Ann Ayiti, yo konfime deja 219 ka, 18 moun mouri e 17 moun geri. Sa gen egzakteman 8 jou depi minis sante piblik lakay vwazen an, Rafael Sanchez Caldenas, konsidere ke otorite ayisyen yo pa rapòte tout ka reyèl kowonaviris ki egziste ann Ayiti yo. Sanchez Caldenas te note, akoz kondisyon sosyal ak sante ann Ayiti, youn nan peyi ki pi pòv nan Amerik la, ka yo gen chans pou yo ogmante pi plis pase sa ki deja konfime yo. Li te ensiste pou li di ke dosye Òganizasyon Panamerikèn Sante, ant parantèz OPS bay yo, yo pa koresponn ak done reyèl ki lakay vwazen an, an palan de Ayiti. Pou nou site pawòl minis lan, nou fè apèl ak kominote entènasyonal la pou bay asistans pou nasyon vwazen an, pou evite yon gwo katastwòf nan popilasyon sa a. Sepandan, minis lan te raple ke Ayiti gen yon trè enpòtan jèn demografik ki an favè l. Anplis de sa, Sanchez Caldenas te ensiste ke Repiblik Dominikèn dwe pran gwo mezi de prekosyon nan relasyon ak mouvman sou fwontyè yo. Pou nou repete pawòl minis lan, Ayiti se yon menas enpòtan pou Repiblik Dominikèn nan pwendvi sante, e se poutèt sa, fwontyè an komen yo ak mouvman moun ak moun pa apwopriye nan moman an. Nou dwe travay pou nou ranfòse fwontyè yo ak sikilasyon sitwayen ayisyen yo atravè li, e evite otank posib rive nan peyi an nan sitwayen sa yo nan kondisyon ki pa apwopriye a antre nan peyi a, ensiste minis sante a. Mezanmi, pa mande m pawòl! San pèdi tan, minis ayisyen afè etranjè a mesye Claude Joseph te kouri prese prese dekri kòm enkonpreyansyon dènye deklarasyon minis sante dominiken an, Rafael Sanchez te fè lè li te mande kominote entènasyonal la pou li ede Ayiti pou evite yon gwo katastwòf nan peyi sa a akoz kowonaviris la. Minis afè etranjè ayisyen an, mesye Claude Joseph, te di ke gouvènman li an ap fè yon jesyon trè transparan konsènan kriz kowona a. Pou nou repete pawòl minis lan, gen enkonpreyansyon sou deklarasyon minis sante piblik nan Repiblik Dominikèn nan. Nou dwe adrese li, nou dwe klarifye li, li enpòtan anpil pou nou amonize relasyon nou yo, paske nou pataje menm zile a. Deklarasyon sa yo te fèt nan yon entèvyou ke minis lan te bay nan Radyo Kiskeya. Minis lan te tou revele ke li te rankontre ak kontrepati dominiken li, Miguel Vargas Maldonado, ki se minis afè etranje dominiken an, e ke yo te arive konkli e dakò pou yo pale omwen 2 fwa chak mwa. Li te anonse tou ke gen yon reyinyon ki pwograme pou pwochen madi, ki se jodi a menm, ant otorite nan 2 peyi yo. E youn nan pwen ke yo ta pral diskite, se sou deklarasyon ke minis sante piblik dominiken an te fè. Li te tou ensiste sou posibilite pou kenbe yon reyinyon ant prezidan 2 peyi yo ak minis respektif yo. E pou n fini, dènye nouvèl la, vizavi de fason ke ka kowonaviris yo lakay vwazen an pa sispann ogmante, Prezidan Danilo Medina te jije enpòtan pou l te solisite a chanm Sena a pou yo pwolonje pou yon twazyèm fwa ankò eta dijans nan peyi a, ke rapid vit, jodi an, byen bonè, yo te apwouve. Eta dijans sa ap lanse apati de 18 me pou rive 11 jwen. 25 jou anplis ke sitwayen dominiken ak imigran yo p ap ka evakye nan aktivite nòmal yo. Se te Ricky Haiti, l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Bibil para servir.